M pa konprann ou non. Paske w pi gran. Kala, alò ou menm a pa pran mwen nou sòti pou nou fè kò sou moun nan kala. Lè yon jèn fi nan laj pou l renmen, e li ka renmen. Afè m anndan de ou wi moun pa dwe renmen, moun pa dwe sese. M pral fè ti matyè sale ka pa kò la a tout manman nan ou menm. Men apèn nou gen 18 an. M pa ka apèn gen 18 an m bezwen mennaj. Medam, kòman nou ye la? Bonswa. Kèt mesye. An se sa de fè men. Jan m avè Dave menn nou patnè menn depi lontan menn n alèz menn kèt menn. Se konsa menn misye arive blo m menn. E sa misye arive fè menn. Yow sa m ap viv la la menn m poko kwè menn. M poko kwè menn. Se sa misye fè menn. Kèt menn. Bon ok. Alexis. M pa konprann ou non. Paske w pi gran. Kala, alò ou menm a pa pran mwen nou sòti pou nou fè kò sou moun nan kala. Lè yon jèn fi nan laj pou l renmen, e li ka renmen. Afè m anndan de ou wi moun pa dwe renmen, moun pa dwe sese. M pral fè ti matyè sale ka pa kò la a tout manman nan ou menm. Men apèn ou gen 18 an. M pa ka apèn gen 18 an m bezwen mennaj. Èske wi e klè ou ap rele w sou mwen? M pa konprann. Enben wi, w ap pote ba papa w pase m wè ou menm gen ou menm gen papa w nan kay la ou wè si m pa pran byen avè nou. Ou di konsa m ap fè papa w fè tansyon genlè e nou k ap fè m fè tansyon nan ti tèt kay. Pa lonje pale, pa lonje do. E manman m ki gen rezon avè papa w, ou pa wè manman m te mete papa w deyò, li te gen rezon l. E kounya m ap wè manman m te gen rezon. Li pa papa w kounya? Depi sou lò w. Kounya li pa papa w? Li ka papa mwen men nan kondisyon sa li poko ka papa m toujou pase m pa wè pou ki rezon pa oh ou pa dwe sòti, ou pa dwe di. Byen di w, bèf sa w ap gade la, se yo menm w ap wè travay avè yo espesyalman. Wi. Aktyèlman la, gen 100 e pik bèf la. Bò isi a? Wi. An espanyòl, yo rele yo baka. Maka? Baka. La baka. Maka? Non, se la baka. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kòm ou konn espanyòl la yon ti jan lou pou ou, bare. Chak apremidi lè w ap rantre, ou konn kòman w ap di? Ba moun o, ba, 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 ba. Epi tout ap demare dèyè w. Paske ou wè bèf sa yo? Yo, depi 5 è di maten, w ap deja leve bonè pou w gentan vin nan bèf yo, pou w vin pran swen yo. Paske ou konnen se 2 lè, 3 lè w ap kontwole yo. Midi avè apremidi pou w al ba yo dlo. Depi yo fin bwè dlo, ba yo manje, ou pa gen anyen ke w ap fè avè yo ankò. Kote w wè yo la, depi yo lage nan savann nan la, ou pa gen pwoblèm avè yo, oke? Yon sèl bagay, wè si w byen travay, patwon ap kenbe w la nèt ale. M ka ale, ou ka ret la ak patwon an. Paske trè byento mwen menm twòp tan ou gen dwa wè m la, m ka pa la. Men ou menm si w ap byen jere, e y ap kenbe w nèt, ou tande? Non, m pa gen pwoblèm paske m ap travay. M ap travay byen paske dè travay m te ye. Dè travay mwen te ye. Depi m jwenn sa k travay la, m gentan jwenn li m ap travay. M pa gen pwoblèm. Ok. Paske isi a la wè gen pil mango, bagay sa yo, wè bagay, se te pou bagay ou pa gen pwoblèm pou bagay sa yo menm, ou pa gen pwoblèm, konprann? Wè sa e bèf yo ap gade la, tout bèf yo ap gade la, bagay sa yo, konprann? Men, wè. Pa gen nan, pa gen nan yo ki gen lèt non. A mwen renmen, mwen renmen lèt wi. Oh, a monchè, gen anpil ki gen pitit la, monchè, w ap ka jwenn lèt lòt semèn, w ap wè mare yo. Konprann? Wè yo, wè, èske w wè yo, wè yo? Enben m ka kòmanse, m ka kòmanse, kòman pou m di yo? Kòman pou m di yo? Ba, ba, moun, ba, ba, moun, ba, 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 ba. Ma, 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 ma! A men, ou konnen, antouka, nèg, jan w wè m di w la, gade, wè lè w ap gade yo la, bon, i gen nan yo la, lè w pa la, depi w rive, ou pa bezwen nan fè diskisyon avè nan bri avè yo. Depi w wè yo pa vle, lè lapli tonbe, pa rantre yo. Paske yo p ap antre. Menm sa yo, m ap di ma, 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 ma! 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 Ya. Ma! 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 Se, m gen lontan m pa fè ti kouri wi mesye. Pye m ki t ap fè m mal. Kisa medam sa yo gen konsa la? Mwen medam yo ap pale anpil la. Kwè se pa kèk pwoblèm yo genyen. Waw. Li ta posib wi m ta bò kote yo m ta konn sa yo te genyen. Petèt m ta pote kèk konsèy pou yo. Ban m tou fè sa. M a vin di w wi, e w gentan damou. Kòman m pa damou? W pa wè bèl ti kreyati Bondye voye sou tè ak devan m nan? Eskize m wi, Ou pa wè? Ou pa wè nan je w? Bonswa, medam. M wè, m wè. Bonswa, mesye. Kòman sa ye? Anfòm. Bon, eskize m wi, bon, m ap fè ti pase an la, bon, mwen n ap pale anpil. M ta renmen konnen èske kèk pwoblèm nou genyen, si m ka ede nou. Si sa pa deranje nou. Epa nou pa pale medam. Avè nou m ap pale medam, pale avè m. M ap pale avè w ozi. M pa ta pale a mesye a non. Enben, si wè pa vle pale, ou menm sa w genyen? Sa w genyen? Kisa nou genyen? Pase mwen n ap pale anpil. M pa gen anyen m esplike mesye a. Bon medam, m pa renmen wè n ap pale anpil, mwen ta renmen konnen kisa nou genyen. Petèt m ta pote kèk konsèy pou nou. Bon di m non, sa k genyen? Bon, eskize m wi, mwen bliye prezante mwen, mwen se Dòk. Bon, sa se yon bagay ki fèt souvan paske le pli souvan, fi a konn toujou mete yon gason kapab tann li, epoutan yo toujou di m sa bagay rele poto paske defwa ou konn kapab tann fi a, fi a pa vini. Mwen ap beke m defwa sa wi. Ou kwè sa bi? Wi. Oh, bi, nou pral fè yon ti jwèt. Si tout fwa ke, si tout fwa ke ou genyen, m ap ba w yon bizou. E si se mwen ki genyen? M ap ba w yon bizou cheri. Se ou mwen renmen, se ou mwen damou. flè ak ti kado pou ou. Tankou se jou fèt ou, karese ou, pase men nan tèt ou. M pwomèt ou m ap toujou la pou ou. Nan bon tan ni move tan, pou m fè kè w kontan a chak segond. E si yon jou ou ta vin avèk paralize, m ap toujou la pou m kenbe men w, pou m mennen w nenpòt kote ou vle paske m renmen w. Ou se. Lavi sa mesye. Kisa k ta di sa? Pandan m te avèk nèg la sou wout mwen menn. Hein menn. M te avèk nèg la sou wout mwen menn. Kounya la, men misye ansanm avèk mennaj. Kè mwen, ou se tout mwen, san ou lavi m pap gen sans. Viv san ou se tankou yon manje san sèl. Bebe, ou se sèl medikaman k ka geri maladi m. Krache nan bouch ou se sèl dlo k ka pase swaf mwen. Se ou mwen renmen, se ou mwen damou, se ou mwen chwazi pou m fè tout vi mwen. Ou se sèl fanm ki fè m santi m gason. Ou se sèl fanm lè m avè w m santi m byen. Se ou mwen renmen, se ou mwen damou, se. Li, kounya mwen menm, mwen menm pòm nan banm poto men m pa janm gen kontwòl li menm kèt! Bon lavi sa lè yo toujou diw lavi sa i gen revè a bay se pa manti menn. Imajine w sak te ka panse yon bagay konsa menn. Wè li, wè li, wè li. Ok, wè, bay yon pwoblèm. Gwo plan pou li kanmenm. Wè misye menn. Big patnè menn. A la, la bay yo chanje faz la vre. Ba nan bay big patnè sa la, big patnè a pral chanje faz. Kibò mwen menm? Mwen menm Alexis, mwen menm ki tap bay piyay sa. Sa tap twò fasil. Oh! Humm ala radòt, kounya la gad kòman nèg la ap byen pase, kounya si madanm an te la tou, m tap fè ti bagay avèk ti madanm an tou, bay madanm mwen ti tap bay, kounya gade nèg la ap fè ti romans, fè rizib, eh monchè sa pap pase konsa menm, bon antoulèka map jwe ansanm avè misye kanmenm, madanm mwen pa la e fanm sa m gen tout chans pou m konnen. Mèsi anpil cheri. Mèsi a ou menm tou. Waw, ou konnen byen. M pa ka dòmi aswè a fòs m ap panse ak sa non. Wi, sa k fè sa? Oh ben, gade bèl ti moman sa nou pase jodi a. Ou panse ke sa p ap toujou kite m? Men cheri, se pa sèl pou jodi an, men se pou toutan. Ah bon, vrèman mi amor. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm non bby. M kwè ke kounya m ka mennen w ale. Paske m vrèman satisfè, m pa konn pou ou menm. Mwen menm tou cheri. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Kèt, Alexis gason e met gason sou yo. Wè Dave, m alèz avè l se vre. Men, m gon plan pou misye kanmenm. E m vrèman dezole pou misye. Ok. Pa gen pwoblèm. Oh. E kiyès sa? Alexis se mwen menm Dave. Oh, antre non Dave man. Oh, patnè m, sa k fèt? Sa k ap fèt mon frè? Hey, trankil, sa k règle? Ah, ou konnen la menm, chè, nou ka chita. Wi, yo men, ann pale non men. Sa fè 2 jou wi patnè m. Yo, men, m pa kache di w sa men. Se zanmi m ou ye, ou konnen ke m pa ka kache w anyen de sa k te pase. Ya, pa la patnè w men, dayè ou konn deja m patnè w men. Rose. E ou menm ti cheri? Dadou. Ok, Dadou e Rosie. Mwen ta renmen konn kisa nou genyen pase m wè nap pale anpil pase konnen se nan se sou yon plas nou ye e si nap pale konsa kenenpòt moun ap pase la yap panse di konsa se yon pwoblèm kap ravaje nou ou konprann e m ta renmen konnen kisa nou genyen pèt mwen te ka ede nou ou konprann si te pou konsèy kèlkonk mwen pa konnen mwen di m kisa k pase nou di m yon bagay silvouplè. Se pa anyen ki twò grav. Se jis yon bagay m ap diskite ansanm avè l, m wè l vle fè kont ansanm avèk sa. Medam, m pa konnen si sa ap deranje nou si nou te ka chita bò kote nou, si sa p ap deranje nou. Nou ka chita, sa pa anyen. Wi. Li pa pwoblèm. Ok. Mèsi toujou. Wi, nou di m non, sa k pase non? Sa k pase? Paske m bezwen konnen sa k pase non. Di m non. Se pa anyen twò grav. Pou m byen di w, mwen menm avè l se de sè. Li pi gran, mwen menm m pi piti. Ok. Sa vle di, papi toujou ap pale nou, nou poko ka nan renmen, manzè apèn gen 18 an. Mwen menm tou, m kanpe dèyè papi, paske m wè se yon reyalite, paske si jenn gason yo al ba nou gwòs nan lari a, yo pa okipe nou. Kounye a, papi k tou k fin granmoun, li pa ka travay. Kijan l pral fè pran swen nou, avèk pitit nou nan men nou ankò? M ap pale avè l, li vle moute sou mwen, e pou sa w wè l ap moute sou mwen konsa wi. Se pa. Ok, mwen eseye tande w, e mwen konprann ou tou. Vrèman, jan ou di m nan, bon, granmoun yo granmoun vrèman, e yo pa ka enstwi timoun de fwa. Se sa w pa vle, pa vre? Wi. E, kòman w rele ankò? Rozi? Ok. Sè Rozi, ban m di w yon ti bagay. E, m nan lavi a, lè ou wè yon moun, pa kouri adakte a li menm konsa, ou konprann? Pase jan sè a pale m la, sanble ou gen yon lanmou atachan a li menm, a moun nan l ap pale a. E lanmou atachan, e fò chèche jwenn ki jan de moun moun nan ye avan. E kote moun nan sòti, ki fanmiy li. Pase lè w ap gade, nou menm nou pa bò isi nan Repiblik Dominiken, e gen moun nan ki sòti an Ayiti, se pou gang, se pou kidnapin, e kounye a gen yon bay bra kale an Ayiti la, kay moun nan se kouri kouri vin kache pa bò isi, e gen anpil, anpil gang ki kache pa bò isi a la. Konprann? Nou fèt atansyon. Anvan nou wè yon moun, chèche konn ki jan de moun li ye anvan. Konsèy mwen te ka ba w ankò, e Rozi, e lè w ap pale avè l, chèche jwenn avèk misye w ap pale, patizan mwen pa konnen l. Chèche jwenn avè li, bat pou ka pale avè l pou te ka rantre lakay ou. Lè l rantre lakay ou a, kounye a granmoun ou yo, manman a papa w, li menm la pale avè yo. Granmoun sa pale twòp. Non, koute, koute, koute. Se pa granmoun yo pale twòp. Ou menm se jèn ou ye. E ti sè w la ankò se jèn li ye. Li menm li ka pale avè w nan lari an. Men se granmoun yo ki konn kòman y ap abòne misye ak pa kòman. Se granmoun yo k ap pale avè l, se pa ou menm. Konprann? Pase jan granmoun yo ye, ou menm bon ou pa ka konsa vrèman, se jèn ou ye. Nou menm jèn kounye a la, bon nou pa gen esperyans a granmoun yo. E granmoun yo ki ka ede nou. E bon, e sista, e men sè a di m konsa ok vrèman ou nan 18 an dedaj. An men l apèn 18 an. Ok mèsi. Ou apèn 18 an, bon, m wè w ase piti toujou. Mwen ase piti toujou. Men si ou rive lakay ou, ou mete granmoun yo alèz, swa ou di yo gen yon moun k ap pale avè w, enpi ou jwenn avè frè an, enpi ou mennen lakay ou, mwen t ap pi bon pou ou. Ou konprann? E bon, si madanm mwen te la ansanm avè mwen, li t ap pi bon, paske li gen, ou konnen se fi ak fi nou ye, vrèman li te ka ba w plis konsèy de sa. Men mwen se sèl sa m ka di nou, e mwen garanti w, ale lakay ou, jwenn manman, papa, chita avè yo, Epi di yo sa k ap pase men nan lavi an. Pase vrèman men nou deyò la, e nou yo pa konn kisa k ap regle. Ou konprann? Sòf e ou menm e Dadou, epi toujou e siveye Rozi pou moun yo pase konnen. E granmoun yo pa avè nou, men e lè rive me pale avèk granmoun yo, granmoun yo yo menm epi ya konn kisa yo fè. Epi nou mennen moun yo k ap pale avè nou, keseswa moun nan nou jwenn nan, keseswa tip de moun li te ye a, mennen li lakay nou. Konprann? Pase al fè yon bagay men nan lari, ou pa konn kisa k ka rive w. Konprann? Ou pa konn sa k ka rive w, se al avè l lakay ou. Ok? Mwen pa konnen si nou admèt avè m. Non, sa w di a se yon reyalite. Se sa m sot ap di talè a tou. Enben, mèsi. Bon se ti kou m tap fè la bon e. Wè l pa reponn, li pap dakò ak ou. Voy agua que fue agua, ¿qué te pasa? Ay, pa bezwen fin manje pou pati. Pa kote i pran, lè a fanm. Lè a ti manje, manje pa fanm. Ya, ou pa bezwen wè. Ak ti bri sa patay la i pati. Anyhow m pa konn kòman fè zanmi m pa ni kote de gason konn zanmi konsa. M pa nan zanmi anpil ak gason papa. Se fanm. Fè kòve. Woy. Ay. Papa. Maten nèg nan lari. Banm fon ti chita la. Mete bib la la. Kèt menn, ki moun ki vin deranje m la menm? Kiyès sa? Oh, men rantre non menn. Non papa. Gen la menn, m pa tande w non papa. Poze papa, nou la menn, nou poze nou. Wap fè sa ki tonbe zanmi. Bon yo, se kabrit jwenn ou nan wout la la frè m, kabrit ap manje w papa. Zanmi. Kache di nou menn yo, kabrit yo ka fon fen avè m papa. Oh, nan abiye tout an flè nèt menn. Yo, ou konnen jodi a se yon jou espesyal pou mwen papa. Oh, men jodi a la ou gen randevou ak kèk fanm kòman? Non men, e pa dèske m gen randevou ak tèl fanm non menn, men ou konnen imedyatman wap pran lari a vle di ou mete yon fason menn, ou wè sa m di w la? Non, wap mete yon fason men ou pa ka mete tout yon ti flè flè menn, ou konn kabrit pa vle wè flè, sitou kounye a pa gen manje, lapli pa tonbe yo, menm bèf jwenn ou nan wout la manje w papa. Non, m konn sa menn, men ou konnen w blòdè m ye papa, fò m mete m yon lòt fason imedyatman lè m wè yon fanm nan lari ou dwe fistre frè. Wi dala, se gon gwo savann lòt bò a la papa ki chaje bèf, depi w pase yo pa pè fonse sou ou non. Monchè, bagay sa yo, tout bagay sa yo pa bezwen rive la menm. Ok. M panse ke n p ap pase kote k gen bèf. Men yo menn, yon ti distrè m ap fè la papa, m pa konn si w ap pran yon bagay avè m menn. Yo, m pa sou mache non, nèg, ou mèt distrè w menn. Ok, pa gen pwoblèm, paske ou konnen nèg pa ka pa pran depi maten nèg nan lari menn. Kisa li ye? A pa sa menm. Kote Orlando menm? Bon. Orlando menm frè m, m sot rele talè a, m tande di m li soti pap gen tan prezan la kounye a la. Bagay nou te gen pou nou soti, bon m pa wè l. Li di m pap gen tan prezan, m pa konn sa li gen sa li. Yo, m pa ba w manti man. Zanmi m, si m pran esplike w sa k pase yo, monchè, w ap vrèman etone man. Pale ak patnè w menn, e a patnè w ye menn. W ap kache m bagay yo menn. Yo, M vrèman felisite ti dam nan anpil men paske m ka di w men premye fwa m rankontre fanm nan yon fanm nan vi m ki vrèman devwale konesans mwen anpil. Enhen, met la menm. Yow, bagay m pa ta atann de sa menm, se li fanm nan fè pou mwen menm. Men tankou pa di m ou gentan kraze manzè menm. Ah, yow, m pa ka fin di tout bagay men ou konnen men jan m ap pale avè w w ap konprann tout bagay deja men men. Manzè fon bagay menn. M vrèman satisfè de manzè anpil. E menn. Ay di ou plip plip manzè. Ah. M garanti m garanti w sa menn. M garanti w sa. Wè wè fanm sa menn. M pa ba w manti menn. M gen manse m gen manzè nan panse m pou m fon vi avè l nòmal wi menn. Paske sa k rive a menn. Ay di ou gentan damou la bagay sa pou viv ansanm avèk manzè vi bon vi a m konnen an wi menn. Yow konpòtman moun nan banm nan menn ki pwouvem sa yow pa banm manti menn m byen pase menn. Wi menn e kòman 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 bagay yo te fini menm kòman bagay yo te fini menm pase m te kite w ansanm avèk mennaj ou mentnan so. Bon so menn m byen pase. Bon, m pa ka kache di sa menn. M ap fè ti jwèt ap manzè men, ti jwèt lago, n ap kouri menn. Yo! Nan kè m, m di men, m di selibatè yo pa soufri anpil wi nèg. M di selibatè pa alèz menm lè m lè m wè manzè ap ban m plezi konsa menn. M egrèt m te fè tout tan sa nan selibatè menn. Sa w di m la menn? Ou serye menn? Sa vle di menn ou gentan kraze manzè pou jou a wi menn. Al lakay ou avèk manzè, di m non menn, èske se lakay ou al ansanm ak fanm nan menn? M pa kache sa. M te gentan di w kote m t ap sot avè l. Men menn m pa, m pa, m pa ale lwen avè l. Men menn m di manzè m ap mennen l lakay mwen. Plip plip, epi w konn kòman ba yo ye menn. Epi m chwazi pran lari ak manzè menn, lòbèy menn. Yo! Yo paske w konnen gen bon zanmi gen move zanmi, m pa ta vle w trayi m, paske m te ba w tout sekrè yo. So, m gen pou m met bagay nan men w menn, men m ap esplike w tout bagay yo, men men, m ap kite w la menn, paske m pral kote yon moun, oke menn. Men yo pa yo menm nan patnè, men yo menn. Sa w panse menn? N avèk li menn. M ap ba w bri tande menn. Yeah man, pa gen pwoblèm frè m. Shit man! Sa vle di la, misye fè m konprann ke li gentan frape manzè menm. Epi mwen menm, m ap mal pase. Ala derespektan mesye! Ala derespektan de mwen menm Alexis t ap pran sa nan men yon ti jwè menn. Pandansetan menn, mwen avè nèg la nou 2 patnè depi byen lontan menn, n ap grandi menn. Ay derespektan li ye, bon m gon patnè m alèz ansanm avè l menn. Antouka mesye Dò mèsi anpil. Mèsi pou konsèy yo. Bon nou pa gen pwoblèm. Kòm m wè w pale avèk Rosie bon. Pawòl yo genlè yo pase la yo soti nan zòrèy goch la. Li pap tande w vre. Fòk gen sa, fòk gen sa. Kòm m wè se yon bon moun ou ye, ou pote bon konsèy pou moun, m pa konnen kisa t ap deranje w pou ta ban m nimewo w pou n ka toujou rankontre. Lè nou gen yon pwoblèm nou ka toujou esplike w, ou ka pote de konsèy pou nou toujou. Bon. Mete nimewo a. Si li pa pwoblèm non, li pa pwoblèm. Bon, ban m fè sa pou ou. Ban m mete nimewo a sa ou menm wa. Ok. Ki non pou m mete? Dò? Dò. Mesye Dò. Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Mezanmi. N ap pale. N ap pale. Dakò. Se ti kou m t ap fè la, m kite nou. Babay. Kounye a, nou twò piti anndan kay la, ou t ap chache yon mesye dò pou mete ansanm ak papa m, ansanm avè w, pou nou ka bat mwen anndan kay la. Ou pa fou, m pa pran ki bon non. Ou pa tande sa mesye a di w, m gen madanm mwen, se l te la, w t ap wè kòman l t ap wouch! E sa m di w, sa l di yo pase la, yo soti la. M gon ti madanm, si madanm mwen te la. Sa fè w pa priye Bondye tou pou m gon ti mennaj, epi pou n ap kouri ap fè ti spò tou. Nan lari a? Klalo, kòman e nan lari a pou nou kouri menm wi. Nan lari a ou pral gen mennaj la? Silvouplè mwen a mesye dò la, wa al mennen l lakay la, la al mete a papa m. Wi, m ap mennen l wi. M ap mennen l. Anpil twòp wi. Lè a kòmanse ap avanse, nou sòti yon bon ti moman n ale. Papa w la, lè w rive papa w la pral mete baton sou ou wi manman. Mwen menm. Mwen menm e. Bon, mesye, an palan de sa, bon, kote, bon, men nan reny lontan avèk reny sa, mezanmi, yo pa menm bagay vre non, mesye. Bon, timoun nan apèn li gen 18 an, li gentan nan mennaj, lòt pa ka pale. Eh mesye humm mwen bay sa ya demele yo. Wi paske konn kòman bagay yo ye frèm misye nèg ki vakabon anpil menn li dwè de a lòt ti fanm li men tandiske m tande misye di gen yon ti mennaj menn e ti fanm nan mwen menm bon ti fanm menn. E misye ap mal fonksyone monchè imedyatman. An menm tan tou menn bann fè fèl senp konnen m pa wè menn ke nou pa gen bèl lè men m ka di w sa ki lè w di misye sa e si w di misye sa tou m kwè ke sa ka vin yon gwo pwoblèm ansanm avè w monchè m ka di w m te mande misye nimewo a ti fanm nan li pat vle ban mwen. M pran sou telefòn li san li pa konnen. Paske m ap rele manzè. Manzè pa pou yon lòt bagay non. Nou ka fè ti pale, ou konprann. Ou konnen m ka di m nan ki sistèm li ye. Jès nou ka pale. Egzakteman. Men monchè, ou konnen depi se gason imedyatman pa gen bagay landjèz nan sa. Non, m ap ba fi a ti konsèy pou misye. Bon, misye pa. M ap swiv pou nou wè kòman y ap jere fi a, ou konprann. Alèz, man. Antouka, misye pa la, man. E m swete ke misye te prezan jodi a, man. Bon, m pa konn sa k pase, misye soti, men li pa gen tan pou l prezan. N ap jere sa, ou konprann, paske ou konnen tout bagay bon pou regle, ou konprann. Alèz, alèz. Misye gen yon ti pwoblèm doulè, tèt fè mal tou k ap domine l. Misye bat laponyèt twòp tou nèg. Misye pito pa dòmi nan nwit li bat laponyèt wi menn. Laponyèt, laponyèt la bay pwoblèm vre an palan de sa. Se bagay sa k ap chèche menm ou menm tou m wè sou ma sa w wè menn. E pa vre? Ah monchè antouka m wè ranse w ap ranse menn malè papa yo. Non men ou konnen fò nou fè blag menn. Sa se bagay yo m wè se vre menn. Ebyen n ap pale. Men ok pa gen pwoblèm non frè m. Men ok baz. W ap pouse pòt la pou mwen. Atche yo m pa konprann jenn mesye kounye a menn. On nèg lòt jou m wè misye ti figi l byen plen chita nan bay laponyèt tout jounen menn. Gad jan laponyèt la fini ak nèg la. Men Orlando ankò tèt fè mal prèske touye l. Hein atche. Pou mezi fi ki gen nan peyi. Ay sou manje ankò. Kote manje a la kote a manje. Fè chalè a soti. Kèt menn. Banm rele patnèm te kraze rèl nan jou a so poum ka pale ansanm avèk misye menn paske m santi misye ka banm kèk ti konsèy menn. Antouleka menn, deja menn, banm rele misye m lakay la la, pou m wè si misye ka rejwenn mwen menn. Ma fè ti pale avèk misye, ma esplike kèk bagay menn. Fò m kouri pwofite pran chans lan menn. Kèt menn. Ouff! Alo. Yeah patnèm sa kap fèt la menn? Ya ou wè kiyès monchè se Alexis menn a monchè. Ya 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 sak jere la. Yo m pa anpil pale non menn map fè ansanm avèw patnèm. Yo m lakay la la menn e Ya m pa konn si w konn kote m rete a menn so m tap esplike w kote m rete a menn pou te ka rive jwenn mwen lakay la menn sa w panse? Ya map esplike w menn map esplike w menn si w enterese ak sa menn di m menn. Enbyen ok ya e gen yon bar bò devan lakay la menn la toujou gen mizik menn. Wap rive devan bar sa epi depi w rive la ou mèt ou mèt ou mèt ou mèt fèm ou mèt fèm konnen. Oubyen tou mwen menm m pral tann ou devan bar epi di m ki rad kap sou ou sèlman menn. Ah ok enbyen pa gen pwoblèm map pull up sou ou kounya la. Map rive map rive si se mwen ki rive anvan map tann ou. Si se ou ki rive bò bar nan bar anvan tou tann mwen la. Ya map vini kounya la. Bon. Ok. Yeah patnè, ou mèt antre, antre. Ale, alèz kò w menn, ou mèt antre menn. Yeah menn, sa e chèz menn, ou ka chita menn. Bon, deja men, m panse tout bagay anfòm men. Men, m ap di w byen patnè m, deja, ou deja konnen m kòman m rele deja. M se Alexis epi m vrèman santi m kontan menn dèske nou ansanm jodi an, nou chita paske li pa t yon bagay ki te osi fasil. Prevwa ke nou te kwaze premye fwa ou te adrese m, men nan sans ke m te adrese w, ou te adrese m epi m pa t kòmsi apresye sa, men m te vin arive panse bagay yo yon lòt fason, men just m santi l enpòtan pou bò kote m jodi a la men pou m esplike w kèk bagay k ap travèse m nan. Esplike m non. Yo men! Monchè men, m gen yon zanmi men, m te ansanm avèk misye, so nou toujou konn ap fè street ansanm, bagay sa yo. Len prèske pa konn kite lòt dèyè baz. Tèlman mwen avèk misye nou te alèz men. Men men nou te vin gen yon zòn so nou t ap pase ladan l, nou te arive kwaze 2 medam. Men mwen avè patnè a yo, boul patnè baz. Kon tande boul patnè a, boul patnè men. Men nou vin kwaze 2 medam sou wout nou men. Epi sa w tande a men, nou toulede kanpe medam yo men. M koze ak yonn, li koze avèk yonn. Misye bon nan pa l la, m pa bon nan pa m nan menn. E jiskaprezan m kapab di w misye ap byen pase bon vi menn. Pou le moman m ap pale ansanm avè w la, misye sot apèn soti la, men sot vin kote m, vin ban m chalè kòman l t ap byen pase avèk mennaj li ankò menn. Pandansetan, menm lè n te kwaze ansanm avèk medam yo menn. Yo m santi sa vrèman choke m menn. Konprann sa m di w la patnè m? Alò la menm m rele w baz kòm m te gentan kòmanse pale ansanm avè w men m potko pale sou sa ansanm avè w. Just, m t ap renmen menn pou ban m yon konsèy patnè m. Konprann sa m di w la? Pou ban m yon ide just kòman pou m ka jere sa patnè m paske m anvi jere sa menn. Ban m yon ide patnè m. An, se misye w t ap pale m de li a menn? Yeah menn, se de misye m t ap pale w menn, se de misye m t ap pale w. Bon misye ap pran strates pou m de bagay konsa menn epi w pa eksploze misye menn.